Yeah, sa k ap fèt la? Konnen sitwayen poze, man. Ou anfòm? Anfòm tout bagay ok, di m pou. Poze. Mwen menm se Haitiano FD, kòman w rele? Mwen menm, non pa m se Michael, m ap viv en Rene también. Isi a Sendomeng. Sendomeng. Kòman pa isi a rele? Zòn nan gon ti non Castillo, pero ou ka di Barrio Rico, asi kòman ye, konsa yo ye. E poukisa yo rele Barrio Rico? Non, ou konnen, depi sou jan ou wè nou menm ti sipèsta, kòman ti jèn yo, jan nou fonksyone nan zòn nan, yo sètoblije di konsa. Non, isi a ka gon ti non, non prensipal la, se Castillo. Pero ba lòt ti sounon, jan m di w deja, Barrio Rico. Sa vle di barrio moun milyonaryo, algo así. Men èske se nou menm Ayisyen ki ba l non, oubyen panyòl yo, oubyen se pou Ayisyen sèlman? Se panyòl yo ki bay nou menm Ayisyen yo non pou li. Ah, men apre la, genlè w son. Ah, m son bagay, madanm mwen. Oh, ah, m panse se kliyan ki t ap rele w. Paske, e sa k pase menm, m wè w fre anpil wi menn. An reyalite, si m pa rele sou kò m la, ou bat mwen. Non, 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 se ti jèn nou ye, yo toujou fre. Depi m wè nan lari, nenpòt kote m kwaze w, toujou rèd. Ou manke bat mwen la, se m w ap, se Adidas mwen la, bagay k ap mennen la, bagay k ap mete. Mayo blan. Bagay k ap mete. Ou vrèman fre menn, antanke yon jèn k ap fè efò. Di nou non, kisa w fè? Ki travay ou fè? Bueno, ban m di w byen. Mwen menm, men kisa m fè. M se yon nèg kòmsi de pwofesyon, ou vle mande, pa vre? Ya, ya. M se yon bòs penti. Depi m di w penti, nèg k ap pentire pa ka an jan kany. Sa vle di, selon pwofesyon, depi sou jan w wè nèg la nan lari, nèg la, sa vle di, konpòtman, abiman nèg la tout deja moutre w men ki tip de pwofesyon li fè, ti bagay klasik. Sa vle di, jan w abiye w fre, sa vle di konsa lè w pentire w. Bon, m pi fre toujou lè m ap travay. M pa ba w manti, m pi fre toujou. E travay ou fè, èske yo fre tou? E sa m vle fè w konprann. Lè m pale w de penti, se ke m pa bagay pou di nan siman, pou di. Monchè, an reyalite, m konn wè moun k ap travay, m wè yo pentire anpil. Lè yo fin pentire, tout atè a plen penti yo tou. Ah, li fini bèl. Depi mi an bèl, atè a lèd, atè a plen penti. Non, mwen m pa konsa. Sa ka rive ou poko wè, bon, se pa paske m te nan live la la, m t ap klike, m te moute sou live la, m te moutre w videyo, m bay menm, m gen, m anrejistre, kote m ap fè yon seri travay, bagay ofistike nèt. Ok, m byen kontan. Si w ta menm gen bezwen, ou gen moun ou menm, nimewo m se 49 375 35 21. Ah, se nan biznis wi, mesye. Ah, wi, wi. Se sa, w ap byen pase, m pase w yon nèg ki entèlijan anpil. Non, ou konnen, monchè, si toutfwa ke ou ta renmen wè sa m fè an, bagay menm lòt moun toujou, fanatik yo toujou konnen m apresye nou. Ou konprann sa m di w an, ou toujou ap bay bon sèvis e osi y ap swiv ou de tout sa w ap fè bagay, menm jan tou m oblije tou fè anons lan pase, si toutfwa ke yo ta gen yon ide kèlkonk bagay oubyen ap chache yon bon bòs penti ki bay bon tek, men menm ti logo tou, si toutfwa ke ou bezwen, bagay, ou konprann. Ok, ok. Bon, sa m panse moun yo plis bezwen konnen, yo bezwen konnen konbyen kòb ou abiye la soti anlè rive nan pye w. Bon. Di nou konbyen pèso sou ou la, san manti, di nou konbyen pèso. Gon bagay ki di w, depi l gen pri l pa chè. Vwala. Ou konprann sa m di w la? Wi. Depi l gen pri l pa chè. Si se mwen k ap di de la tête aux pieds, men konbyen l koute, fanatik yo di m bay manti. M plis anvi. Non, se ou k achte a fò, depi w di, m sipoze kwè. M plis anvi pou fanatik yo ta ban m de 10, konbyen y ap ban m sou 10, m pa konn si se yon 5, ay. Paske sa k nan pye m nan, fanatik yo moun eklere, moun santi bon, yo konn mak, yo konn bagay orijinal. An nou di, ou ka zoom foto m, zoom bagay mwen. An nou di si l bon, li vann 4500 pèso, ok? Wè, non, bon, m pa ka di sa tou. Ok, e jean nan, jean nan, ou deja wè ki mak, ou deja wè ki mak jean ka ou? Wi, a vann 1200. Ou deja wè ki mak jean? E mayo a, mayo senp, m kwè sa nan 800 goud. 800 pèso. Jiske si m pa pran. Kepi a, m kwè kepi sa nan 1100 pèso. Bon, ala ou sou dout. Men ou menm w ap tire, w ap fè la, ala ou genlè sou dout. 1100 pèso. Èske chèn nan e lò oubyen ajan? Sa se bon dyaman. Dyaman? Ya. E konbyen, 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 konbyen? Kounye a, pou w kòmanse, kounye a evalye tout rès bagay yo. Si se bon dyaman, kòm m pa gen testè, m ka di sa nan 1000 oubyen 2000 dola ameriken. Ou konprann? Non, si se bon, mwen m pa konnen, e pa mwen, e pa mwen. Se mwen, se mwen ki pral evalye. Wè sa ki nan kou m nan la, li prè gen plis ke 5 an nan kou m la menn. Wè li pa wouj. Si w vle kay fanatik yo wè. Di moun yo kòman w achte chèn nan. Non, m plis renmen se fanatik yo menm ki ban m pri m. Paske mwen, ou kòmanse, m pa pral kanpe nan wout fè bagay non. Paske ok, ou pa vle di moun yo pri chèn nan, ou pa vle di moun yo. Wi, kanmenm. Men, an reyalite la, san chèn nan pa la, n ap retire chèn nan, nou pa konn pri chèn nan. An reyalite la, sou ou la, ou gen pase a 6000 pèso sou ou la. Jiskisi, bon, m pa di w fè manti ou bay verite. Men mwen menm, m konnen mwen menm, ou poko prèt pou rive nan bagay mwen nan pri ke m achte bagay sa yo. Bon, de tout fason, ou pa vle di moun yo, nou kanpe la. Ok, di nou non, pou nou konnen se pa manti w ap bay, konbyen kòb lè w ap pentire, konbyen kòb ou ka fè nan yon jou? Bueno, mwen menm men kòman m travay. Sa k rele ti travay sou men, m ka ede yon moun oubyen yon vwazin mwen. Men ti travay sou men, m pa fè sa. M plis pran kontra, ya. M pran kontra, tankou kòmsi ou gen yon kay la, nou fè yon pri, bay sa, lòt. Paske sa va depan de kay la. Si kay la gen de plant, sa vle di youn anba, youn anwo. M ka fè l pou ou, sa pral depan, m gade w tou, paske mwen se konsa yon pwofesyonèl travay. E madam nan, li gade lakou kote l rantre an, ou konn moun ki vin reprezante ankò, ki vin fè bri, li gade tout sa yo, pou l kapab fè kòm yon evalyasyon, men ki kòb pou l al bay. Ok, kanpe la. Gon jan w ki ta prezante m, ki ta, ah, moun sa pa gen kòb. Kanpe la, ou se pwofesyonèl vrèman, pero gon bagay ou di la, m pa fin tèlman dakò. Lè w di w rantre nan lakou a, ou gade moun gade. Non, ou pa fin sipoze gade moun sou aparans. Pito di m konsa, ou mande moun nan ki tip de travay moun nan bezwen. Sa depan de, paske gen moun nan ki vle yon travay jis, li jis vle pentire epi ou pentire. Men gen moun nan di w non fòk bay bon travay, sa vle di, Si se, si moun nan bezwen bon travay, ou touche l pou bon travay la. Si moun nan yon travay bay, oubyen ou pa travay, ou pa travay tankou, ou pa travay tankou fè ti bagay tankou ti bagay raz menm. Se bon travay ou fè. Bagay resan. Bon, m ap pale w de logo, ti bagay, ou ka fin pentire kay la la, ou ta rive fè yon ti disen ladan, yon ti design bagay. M tou off de tout bagay sa yo nèt, ou konprann? Non foulay. Si w vle. Ou ka ba nou yon ti ide konbyen kòb ou ka fè nan yon mwa oubyen konbyen kòb ou ka sòti nan yon mwa? Pa mwa, evalyasyon. Wi, yon ti ide paske kòb la vrèman varye. Bon, lè chans mwen pou mwen, mwa m konn vini prè de 90 mil. Bon, efektivman, m mete o minimòm, m mete l pou 80 mil. 80 mil pèso, nan yon mwa? Nan yon mwa. Si w jwenn djòb apre fwa, men èske djòb la ou jwenn ou fè yo menm sèl ou menm oubyen ou pran moun ou travay ansanm avè w? Bon, si se sèl mwen menm, m ta pale w de nenpòt 150 mil. Se paske m pran moun ansanm avè m, lè m fin gate, paske m jere travay m byen, lè m pran yon moun pou penti ansanm avè m. Paske m gen moun bagay mwen, ou konprann? Kòmsi m ka pran yon nèg la pou travay avè m, paske m gen nèg fiho bagay, se cool. M ka pran nèg la ata nenpòt 2000, depende, ou konprann sa m di w la. Ok, e ki estati w isi a, fason, ou legal oubyen ou ilegal? Non, legal, gras a Dye. Ou gen rezidans oubyen ou gen paspò viza? Paspò, paske rezidans lan non, m poko rezide. E ki valè fwa ou kouri devan imigrasyon deja? Bon mwen, paske nan kapital la, m kwè m kouri yon fwa. Se lè m te kouri an, paske apèn m ta pral nan travay, epi m fin desann tren, epi pou m al pran machin, bagay lakay m wè nèg yo devan, paske se yon lòt pon pou m moute, bagay. Lè m jofre m wè nèg yo, m still ap mache, m fè tankou m pa sou bò, men lè m gade m wè youn fè yon pye pi an aryè ke mwen, pi avan. A m met deyò, paske Ayisyen. Lè sa ou pa t gen paspò? Non, lè sa paspò m pa t sou mwen. Ah, ok. M pa t sou mwen, m te bliye l lakay, bagay sa yo, Avèk men pou isi Sendomeng lan la w ap byen pase jiska prezan. Bon, pou le moman. Men kounye a yo di imigrasyon vre te gen papye yo jwenn ou yo pran w. Sa pa, e pa vre? Bon, m pa ka kòmsi di wi, m pa ka kòmsi di non. Rezon an ke yo poko fè tantativ sou mwen. E aprezavwa ke mwen, lè m potko gen lann di m te kouri yon fwa. Men m vin gen legal, m legal, m gen paspò m bagay. Bon, se mwen k ap kore nèg yo menm bagay. Gen de lè menm m konn pou bay ti ameriken. M di yo dòmi immigration, yo sou americano, yo. Oh, ok. Yo, nèg yo ri, an palan de sa, an palan de sa, m pa konn sa k pase, moun yo poko janm di m sa, m pa konn se paske m kòlèt, m twò ayisyen. E yo, dèfwa yo gen ayisyen ki konsa, lè yo pran yo konn di, oh, ou pa sanble ayisyen. Tankou ou menm dèfwa lè w fre konsa, ba yo di, oh, ou pa sanble ayisyen. Èske sa konn rive yo di w ou pa sanble ayisyen? Bon, rezon an, men kisa k pase? M pa kòmsi diskrimine lòt ayisyen kòmsi patriyòt mwen yo, non. Men se kòmsi, dèfwa tout ayisyen pa gen menm konpòteman, menm stil. Poukisa yo di w? Se pa orijinal la kòmsi de mak ki konte non. E sa fè yo di w orijinal la ou menm ou kapab orijinal. Menm jan ou wè talè la, egzanp la klè. Ou sot ap di m tenis mwen, jean mwen, sesi n ap di sa dat, ou konprann? Lè w ap gade m sa ka rive m pa menm gon abiman k koute menm 500 peso sou mwen, de tout nèt. Men lè w ap gade jan m mache, jan, yo, ou konprann sa m di w lan? Deja gon lòt bagay. Men kesyon poko janm repoze, èske sa konn rive deja? Ya, mwen fin sou ou, se jis m ba w egzanp. Se ke gen kèk ayisyen, jan yo konpòte, oubyen m ta kapab di, Yo mèt konn fre oubyen gon jan yo vag nan lari an, ou konprann. Yo toujou yon jan bagay ki dwa di a, depi yo wè l yo wè se yon Ayisyen. Men non, le pli souvan, Dominiken gade Ayisyen kòmsi se yon nasyon ki pa janm fre. E pou manti, si m ap fè yon konparezon, se sèl nasyon ki pi fre ke Dominiken. Dominiken abiye, abiye an grafiti, pil bleng bleng, bagay yo, ou konprann sa m di w la. Wè, egzanp lan klè sou mwen kòm yon Ayisyen, abiye Ayisyen abiye trè senp. Pran ti bagay, yo ou konprann, ti bagay, bèl ti tek, bagay ou deja wè. Ayisyen foulay, ou ka di m sa nan kòmantè yo, bagay lè. Ah non, moun yo pral mete pou ou. Yo pral mete pou ou, frè. Si yo la fè ou pa touche vre, ou pa, moun yo pral di konbyen kòb yon moun ka, yon pent ka fè, pou moun k ap pentire, y ap di w konbyen kòb w ka fè nan yon mwa isi, paske moun yo toujou ap evalye. Brèf, tande m byen. Mwen menm se, m pa kòmsi travay nan ti andeyò, sa vle di nan ti kanp, bagay sa, ou konprann? Sa ka rive, m ka gon alye m, bagay sa yo ki di, yo Mayko, yo vin che m, non menm tan, je vais t'emmener. Sa vle di, m pa di m pi abil nan domèn nan ke yon lòt. Dabò paske mwen, m aprann ti pwofesyon an depi piti. Ya, paske lè m aprann, lè m ap aprann pentire, m te ka a laj de 9 an. Bon, m mete pou 10 an, si m pa twonpe tèt mwen, m mete pou 10 an. Imajine w kounye a la, m nan boul 23 an. Ok. De 10 a 23 an, kounye a, w a imajine w m gen 13 an depi m ap fè travay. Ok, a 23 an, di nou non, kijan lavi, kijan lavi w ye isi a Sendomeng? Èske w, bon, ou remake w ap viv, oubyen èske w ta prefere viv ann Ayiti? Oubyen kote w ye w bon? Ann konsyantizye bagay la. Sa vle di m vle pale w, ann pran konsyans. Pou moman an la, prezan ke n ap pale a la, pa gon Ayisyen k ap viv Sendomeng pou di m w alèz. Pa bay tèt ou manti. Sa vle di m pa pale le pase, m pa konn fiti, men prezan. Pa gon Ayisyen pou di m ou gen rezidans, ou gen tè, ou dis, ou gen machin, ou montao de to. Ou konn sa m di w lan? Pa ka di m lespri w poze. Sèl si m ta kapab di w pou lespri w ta kapab poze, sèl si ou pa yon imen menm jan avèk tout lòt yo. Oubyen ou pa gen menm san avèk lòt Ayisyen dabò. Paske nan moman an la, sa ke m ta kab di w, Ayisyen ap pase yon masifen mèt la. Se grav menn. Wi, gras a Dye m legal, ou konprann? M gen paspò, wi. Se byen, sa fè m byen. Men sa pa vle di ke lè m wè yon lòt kòmsi konpatriyòt mwen, lòt yo Ayisyen, m di a yo, m ap griyen dan, non, m pa konsa. So, jiskaprezan, w ap fonksyone. Ya. E di nou, e sou pati espirityèl. Di non, ki Mayko, kisa l kwè? Li kwè nan Bondye oubyen? Oh, a 100%. Depi wè li aprezan, pa la manman m, papa m leve m jwenn yo legliz, konvèti, yo fè m legliz. Sa ka rive, yo tout, granmoun nan fè timoun, li pa fè santiman. Men sa pa vle di m se yon delikwen, se m se yon vaka, m pa, si m te yon vakabon menm jan m abiye yo, ou te ka wè sa tou. Ok, pwen santimantal, ki jan w ap viv, w ap viv sèl oubyen ou gen madanm, oubyen w ap bay kou? A kesyon, sa ret an kesyon. Sa ret an kesyon. W ap di? M poko vle pataje sa nan live la. Ok, pitit, bagay sa, ok. M poko vle, m poko vle. Sa rete pwochèn fwa. Ok, nou pa gen pwoblèm. Men si w ta gen yon konsèy ou ta vle bay chak grenn Ayisyen k ap viv isi Sendomeng, kisa l ta ka ye? Premyeman, kòm etanke jèn parèy mwen e answit adilt tou, tout moun, tout Ayisyen k ap viv nan Repiblik Dominikèn, konsyantize nou, lè kòmsi leta dominiken di yon bagay pa gade l mal. E nou menm tou pa met nan tèt nou pou di nou te fè venn konbyen ane nou te pase nou t ap okipe sa se le pase men se prezan k ap pale. Lesansyèlman nou ta dwe bat pou nou legalize tèt nou dabò. Legalize a se li menm ki an premye. Men si tout fwa ke ti mwayen ekonomik lan pa twò pèmèt bagay sa yo m ka konprann mete yon viza pou 3 400 dola oubyen 500 dola 600 dola nan moman an la li ankò dwòl ou konprann jis pou vin moute machin pou vin Sendomeng. M pa kont ou. Men mwen menm si m legal m fè l pa kont mwen osi. Konsèy pa m te ka ba nou se fokis sou objektif nou. Fokis kòmsi m te kapab di w sou rèv ou, sou vizyon w. Pa dewoute sou wout ou pou di non, jan w wè imigrasyon ap sesi ap sela la bagay non. Tout sa yo se bri bouch pou kèlke jou menm lè gen aksyon k ap fèt. Gen se vre se gen bagay k ap di fòk yo pase pa laksyon. Men imigrasyon vrèman e pa tout ayisyen yo enpeche al travay. Ya poukisa ou gen viza ou pa gen viza ou gen ti kanè ou pa gen ti kanè ou pa epanye. Men kanmenm sa ka rive mwen menm lè yo jwenn mwen bagay. Yo pa twò bagay sou mwen. Annik mwen lè yo si yo jwenn chans kanpe m paske nan kapital la mwen menm apèn yo kanpe m 3 fwa. M pa twonpe. 3 fwa. Pa gen pwoblèm. E lòt bagay la, si tout fwa w ta gen yon bagay ou di gouvènman ayisyen an, kisa l t ap ye? Bon, si m gen yon konsèy m ta kapab pote pou gouvènman an e tout moun ki fè pati leta an tou, m ta kapab di gen bagay k ap pase pa fè kòmsi ke nou pa wè. Se kale je nou. Menm jan avèk Ariel Henry, si nou pa tande m se ke m ap travay, enben louvri je nou. Fò nou fè peyi. Yeah, louvri je nou, fò nou fè peyi. Paske imajine w wè an jwèt, m ap pale bagay serye. Se demen ap evolye. Paske gon seri kote m ap pase la m wè, so gen anpil moun ki ka konnen oubyen m ap bay non an, m pa konn kòman yo di l an ayisyen paske bagay ou konnen non l nan lang pa w la fòk ou gen l lakay ou. Men m pa gen l lakay mwen, m konn lang nan, m konnen nan lang espanyòl. Yon bagay ki rele teleferico. Ayisyen an lè li pase, ay di m mèt di w s on segundo, yon dezyèm avyon, ou wè. Men sof ke li menm li pase nan. Non, nan ta al mete youn Okap wi. Ta al mete youn nan Sitadèl. Ou byen di, ou byen pale la, ou di ta. Ta pral mete. Men li pa mete. Ou konprann sa m di w la? Sa vle di gen bèl avansman. Rèv la kontinye, moun k ap pral ranplase a. Gen bèl avansman, gen bèl travay, bon bagay k ap fèt nan peyi Sendomeng. On Ayisyen ki pile Sendomeng, mwen te pile on ti andeyò, w ap fouti pa renmen l. Vwa si w ta ale nan kapital. De tout fason, Mayko, nou gen anpil pwoblèm nou ta pale, men genlè se yon lòt videyo paske sinon, monchè, videyo a twò long. Non, bagay yo anpil, bagay yo anpil. Se yon reyèl plezi pou m pale ansanm avè w e m kontan tou. Bon, mwen menm osi, ou envite m nan show a. W ap di Ayisyen rele sou kò l, e mwen menm tou w ap di m rele sou kò m, pa wè si m ta ka pi fre. Ou senp, ou toujou rèd, ou toujou rèd. Ou konprann? Non, m konnen sa. Tout moun wè bagay sa yo, tout moun konn sa ye. Teste, wè sa m di w la, so. Se ke mwen menm, m santi m fyè, m kontan, ou envite m nan live la, ou rele m, bon. Se yon reyèl plezi. Ebyen, tout plezi a e pou mwen. E pou m salye tout fanatik ou yo tou. Tout fanatik nou yo k ap swiv nou an jeneral. Mwen voye yon salitasyon pou nou tout. Ay pa djòlè non, gen nèg k ap fè kòb. Mwen non, ou konprann? Gen nèg k ap fè kòb. Pa fè kòb, ou konnen, pa djòlè. Pa kòb n ap fè non, men ou konn kòman bagay yo ye deja. Misye ap evolye nan. Jis si gen yon bagay kòmsi nou twouve ke m di pa twò fè nou nòmal la, jis di l nan yon kòmantè, jis pou m aranje kò m pi byen. Ou konprann? M ta kapab di ranje bouch mwen tou, jis si gen yon bagay ki deranje nou. Bon, se te yon reyèl plezi, mèsi. Respè. N ap wè ankò. Ok, DJ Brain. Haitiano es rico.